E apre, n ap li vèsè 11. Apre sa, n ap chita. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui cherchent de tout leur cœur. Verset 11. Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Merci, vous pouvez vous asseoir. Yon lòt fwa, Bondye beni w. M di Bondye mèsi pou gras li ban nou pou n kapab la aswè a, paske m te jwenn yon vibran mesaj maten an, e dirijan tou, tout sa, m te santi m nan po mwen. E m ap mande, èske pastè Jean te atè oubyen l te anlè? M ap mande tou, èske pastè Fab te atè oubyen l te. Tout lè m rive lakay m ap panse de yon bagay konsa. Mesye, ke Bondye beni nou. Mesye dam, ke Bondye beni nou. Felisitasyon pou nou tout, paske si pa t gen byen chante, nou pa t pote atansyon, e pastè a sèlman t ap preche, bagay la pa t ap gen sans, pa vre? Felisitasyon, ke Bondye toujou ankouraje nou. Mentnan, si m ta poze yon kesyon konsa, nou ta di, ki sòm ki pi kout nan Bib la, kisa w t ap di? 117. Ki sòm ki pi long nan Bib la? Ebyen, se li menm, de li nou pral pale aswè a. Se afè. Ok, trè byen. Mentnan, frè Kerl. Mèsi. Mentnan, li enpòtan pou nou, pou n ta fè yon ti zoom konsènan Sòm 119, yon fason ki kout. Nou di, selon pawòl la, Sòm 119, atansyon silvouplè. M swete lè m fin preche, pa rele, lè w wè m nan lari a, pa rele m frè Sòm 119, silvouplè. Dakò? Dakò. Se trè enpòtan. Mentnan, Sòm 119, byenke yo pa di konbyen chapit ki nan, tou senpleman di konbyen sòm. Men nou ta konsidere l pou kapab byen konprann li kòm yon chapit. Se yon chapit ki pi long nan Bib la, nan Sòm yo. Soti nan Ansyen Testaman, rive nan Nouvo Testaman, li pi long. Li long anpil, men yo konsidere l kòm poumon tout sòm yo. Yo konsidere l kòm rezime tout sòm yo, nan 150 sòm yo. Yo konsidere l kòm poumon, san li menm, ou p ap ka gen yon bon respirasyon. Ebyen, kouraman n ap di aswè a, Sòm 119, se yon sòm de lamantasyon, e kote somis lan, David, l ap pote plent devan Bondye konsènan pèp Izrayèl ki tonbe dan la dezolasyon, tout sa. An menm tan, l ap mande Bondye pou l gen yon pèseverans, pou l gen plis espwa, pou lespwa l kapab grandi. E nou di, pèp Izrayèl t ap soufri anpil. Paske nou, depi n di pèp Izrayèl ap soufri, e kòmsi n ta di konsa, Jerizalèm t ap soufri. Tou kòmsi n ta ale ann Ayiti, e nou te kapab di tou, depi Pòtoprens malad, ki sa k pase? Tout peyi a malad, paske se la première ville de toute la République d'Haïti. Mentnan, li enpòtan pou n di aswè a, se yon sòm li mande, li long se vre, men an reyalite, li gen anpil verite ladan l. Sòm sa a, li pèmèt mwen konnen ki moun Bondye ye. Sòm sa a, li pèmèt mwen konnen ki pèp Izrayèl, kòman l te ye. E sòm sa a, li pèmèt mwen konnen fidelite Bondye. E sòm sa a, li pèmèt mwen konnen, ebyen, kòman atachman m oubyen relasyon m dwe ye avèk Bondye. Entwodiksyon an fini, wi. Mentnan, ann al gade ansanm. Sa ki enpòtan pou nou, an grosso modo, n ap di, Sòm 119, li gen 22 estwof. E chak estwof yo, yo reprezante pa yon alfabè. Alfabè ebre a, se Alèf, e dènyè lèt la ki se Tòv, Taw oubyen Tòv. Ebyen mentnan, si n ta ale nan grèk, nou ta di se Alfa, Lomega. E si n ta vin nan fransè, nou konnen piti fransè nou tout ye la, menm lè l te sou po, pa vre? A avèk Z. Ebyen, chak estwòf sa yo, yo gen uit vèsè ki ladan yo. Men avan menm nou ta ale, frè Kerry, ann gade ansanm avè m, byenke se pa konferans n ap fè, ann gade ansanm nan kòmansman, nan uit premye vèsè nan Sòm 116, byenke se pa, se yon entwodiksyon n ap fè, e n ap kapab wè. W ap wè jan l kòmanse, Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie. Lè l fin di sa, e nan fen vèsè premye a, li pral di, nan menm vèsè a, moun ki mache selon la loi de l'Éternel. E yon mo ki enpòtan la pou nou, se la loi de l'Éternel. Alòske, nan vèsè 2 a, li pral di, frè Kerry, w ale twò rapid. Nan vèsè 2 a, e li pral di konsa, Heureux ceux qui gardent ses préceptes. W ap wè yon lòt mo pou souliye la ankò, presèp. E l di qui le cherchent de tout leur cœur. E nou vle di w aswè a, parèt tout kè w, parèt tout kò w. Ou pa kab di w renmen tout sòm yo, ou pa renmen sòm 119. Aswè a nou di w parèt tout kò w. Ebyen nou vle di, bi mesaj nou aswè a. Mwen, menm avan, mwen sonje, gen yon moun m te wè l te difisil, karaktè l te mare, tout sa. M pa t ka konprann li. E tout menm moun ap di menm bagay la, kòman l gen yon vye karaktè konsa, nou pa ka konprann li, yon bèl fanm konsa. Li gen bèl fòm, men li maledve, li tout bagay, li pa abòdab, tout sa, se sa tout moun ap di. E yon bon jou, gen yon jènjan ki al kote li. Anba goumen goumen jiskaske li pral rive, demwazèl la pral rive tande jennonm nan. Jiskaske yo pral renmen, yo marye. E bi mesaj nou aswè a, m ankouraje w li Sòm 119. Lòske w li Sòm 119, l ap fè w renmen tèt ou anpil. L ap fè w renmen Bondye anpil. E l ap fè w renmen pawòl Bondye anpil. L ap fè w panse avèk yon jijman ki gen pou l vini. E l ap fè w gen anpil imilite, tou kòm David, yon wa. E w ap wè anviwon 70, kòmsi rekèt li pral fè atravè Sòm 119, ebyen li pral pale avèk Bondye, li pral lamante oubyen l ap plenyen nan pye Bondye konsènan pèp Izrayèl. E pou l di Bondye, e sitou li menm li pral pale tèt li, li pral endekse tèt li, li pral di Bondye, anseye mwen aprann pawòl ou a. W ap wè prèske tout sòm nan. Mentnan, ou menm ki gen Bib avè m, n ap gade kat vèsè, yon sivwal sou tout sòm nan. Si n ta gade ansanm de premye vèsè yo, kote frè Kerry sot moute nou, frè Kerry, eseye moute yo ankò pou mwen silvouplè, Sòm 119, de premye vèsè yo, kote l di, Heureux ceux qui sont intègres. Pou moun entèg nan vwa yo, kisa yo bezwen fè? Yo bezwen mache dans la loi de l'Éternel. Mentnan, atravè tout sòm sa, w ap wè mo yo repete anpil. Nou di se mo kle yo prezante. Pa egzanp, la loi de l'Éternel, presèp, òdonans, stati, kòmandman, les lois de justice, presèp, w ap wè tout sa yo repete. Se menm repetisyon sa. Menm jan l fèt nan premye estwòf, sètadi nan uit premye vèsè yo, li pral fèt nan tout rès sòm yo. W ap wè gon ensistans, pèsistans. Paske li te atache avèk Bondye. Men nou menm aswè a, mes bien-aimés, èske w pa ta renmen atache avèk Bondye? Men pou w atache avèk Bondye, pa kisa sèlman? Pa lapawòl sèlman. Sè a gen dwa di yon bagay, m fè sè yon bagay. Men lè m kapab, se pawòl Bondye k ap penetre nan mwen menm. E lòske pawòl Bondye penetre nan men mwen, lè sa a m ap konnen, Seyè, men sa w te di m nan pa bon. M p ap kenbe w nan kè. M p ap rayi w. E men lè w ta fè nenpòt bagay, e m konnen m kapab rale w avèk dousè. E somis lan rive yon kote, lè l pèsiste twòp, nou sonje sa te, ebyen, somis sa a li pa ne ni de ni twa moun. Li atribiye avèk David. Sitou, gen 14 mo kle ki repete souvan, David toujou repete nan sòm li yo. Raple w nan Sòm 51, lòske li fin peche, kisa l di Bondye? Bondye, men lè w ta mande ofrann, ofrann ki fè w plezi, se lè ou remèt kisa? Lè yon moun soumèt kè l. E e di konsa, nouri m avèk pawòl ou. E nou fè yon bagay, n ap pini kanmenm. E lòske m li Sòm 119, li fè m gen regrè e li fè m gen repantans tou de tout sa m fè ki pa bon. Lè m li Sòm 119, li ban m ankourajman pou m vin nan sèvis. Lè m li Sòm 119, li ban m ankourajman lè frè sè a malad, si m pa konn kay li, m kapab rele l nan telefòn pou m mande l kòman l ye. Kòman w fè di w ap atache avèk Bondye, w pa ka atache avèk moun ki bò kote w la? C'est l'une des raisons dans le verset 11 de ce même chapitre, David pral di, m ap sere pawòl ou nan kè m pou m pa fè kisa? Pou m pa peche kont ou. Paske la parole de Dieu est vitale. Jodi a, tout sa sosyete a fè l, li fè l avèk pawòl. Bon pawòl, move pawòl, pawòl pou touye moun, pawòl pou fè moun gen dyare, pawòl pou fè moun malad, pawòl pou bay moun tout kalte maladi. Men nou vle di w aswè a, gen yon pawòl ki plis valab pase tout lòt pawòl sa yo. Se la parole de l'Éternel. Se la Bib. E nou wè se som. Men li pa pou sèlman pou pèp Izrayèl. Li pou mwen menm avè w jodi a. E se yon pawòl de verite, paske Jezi se laverite. E lòske nou kwè nan Kris, e n ap mache dan laverite, n ap lèse nou gide pa pawòl la, e lè sa n ap viv byen anlè. Frè Kerry, ann gade ansanm avè m nan vèsè 105, e nan Sòm 119, li pral di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Ann eseye gade l ansanm avè m, frè Kerry, vèsè 105, li di, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Si w pa gen pawòl la, èske w ap gen limyè? Kisa w di? Pawòl la, pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Pawòl la, pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Nenpòt ki sikonstans ki va rive, o pawòl la, o pawòl la, mete limyè nan nanm mwen. Èske w pa ta renmen Bondye mete limyè nan nanm ou aswè a? Men nou bezwen swaf. Men sa m renmen nan David, li rive yon kote, li desann li byen ba, li gade imilite. Se kòmsi li ta pran sak li, l ap lamante devan Bondye. Yon moun ki wa, li gen tout bèl bagay, li gen palè, li gen bèl pisin pou l benyen, men l desann. Ou kapab konprann? Si ou menm jodi a, ou wè Sòm 119 long, epi ou wè David chita bò kot Bondye, l ensiste Bondye konsa. Si w te Bondye menm, sa w t ap fè? Sa w t ap fè? Ou t ap dekouraje? Men Bondye p ap dekouraje. Yon sèl bagay, lè w santi w fèb, jwenn avèk li ki bò? Jwenn avèk li nan lapriyè. Paske lè w priye, ou jwenn fòs. E lè pou jwenn fòs, fò w rete nan pawòl Bondye. Gen yon dènye kote w ap rive, ou kapab menm panse lanmò, swiside tèt ou, fè tèt ou mal. Men gen yon kote w ap rive, w ap panse avèk grenn pawòl sa a. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. M sonje lèske m ta pral kite Ayiti, Bib sa t nan men m nan. Pastè di sa w ta renmen ban m, m di pastè, e yon gwo bib m gen, m gen lòt gwo bib detid. M di ou mèt ban m yon bib Louis Segond. Chak fwa m konn, m a sonje ou te ban m pawòl la. Tout kote m pase, m a pase avè l, m a sonje se pi gran souvni ou te ban mwen. Men jodi a, patou e ayè ou kapab ale, men sonje, la parole de Dieu est vitale. Sonje pawòl Bondye enpòtan. Sonje san pawòl la ou pa ka viv. Parole des hommes ce sont des paroles trompeuses, men la parole de Dieu li agreyab pou tande. Men si ou pa gen Sentespri nan ou menm, ou p ap santi l agreyab pou tande l. Si ou pa gen Sentespri nan ou menm, ou p ap janm kapab li l. Alevwa pou si w ta li Sòm 119. E m konseye w, si w ta renmen li l pou w kapab wè sekrè ki gen ladan l. E m pwomèt ou sa, si Bondye fè n la toujou, petèt lòt sila gen pou preche ladan l. Si n ta kòmanse, lè pwochènman, lè si Bondye vle, n a kòmanse, n ap gade 8 premye vèsè yo, n ap wè bèl bagay ki ladan yo. E depi lè a, w ap wè, w ap santi gen yon lanmou pou kapab li Sòm 119. Men kite n di w, David te fè yon feedback oubyen yon retou an aryè pou l te panse a la Torah, sètadi les cinq livres de Moïse. Ann site yo pou mwen ansanm. E lekòl la nou ye? Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm. E lòske l t ap panse avèk sa, li te santi san sa l pa kab viv. Se nan rezon lòske Moyiz te mouri, Bondye rele Jozye, li di Jozye, batay sa a pa batay pa w. Wout sa w pral fè a l p ap fasil. E w ap wè ki bèl bagay li pral di. Yon Bondye rele w, ou panse l ta pral di konsa, mete w devan? Non! Li di w men kòman bagay la pral ye. Li di bagay la pral difisil. Gade nan setyèm vèsè avèk uityèm vèsè nan Jozye premye, kisa l di? Fortifie-toi seulement et aie de courage, agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite. Ne le détourne ni à droite ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. Apre sa, nan vèsè 8, li pral di, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors tu auras du succès dans les entreprises, c'est alors que tu réussiras. Kisa l di? Li di, mete fòs sou ou, mete gason sou ou. Batay sa pa batay pa w. Sèlman, w ap rive yon kote ou ka febli, men fikse w sou pawòl la. W ap rive yon kote ou kapab dekouraje, fikse sou pawòl la. E se nan rezon l pral di, liv sa ou pa dwe ekate l. E non sèlman sa, ou pral enstwi timoun yo li, Izrayèl, li di yo, men tout sa Bondye te fè. E mwen menm avè w, nou chak ki la aswè a, pè de fanmi. E nou chak ki la, menm lè w pa pè de fanmi, ann rakonte mèvèy Bondye yo atravè pawòl li. E sa Sòm 119 menm, wi, li di, li pèmèt nou konn laverite. Ann gade dènye vèsè a, frè Kerry, vèsè 176. E 169, 176, ebyen se yon konklizyon de tout Sòm 119 la. Ann gade ansanm, w ap wè kisa l di. Dènye vèsè a, 176. Je suis errant comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Ann desann nan kreyòl, kisa l di? Mwen se yon mouton, m tankou yon ti mouton ki pèdi. E lè l di l tankou yon ti mouton ki pèdi a, li di menm si, eskize, ban mwen fransè a pito. Ok. Mwen tankou yon mouton ki pèdi bann li. Kounye a, kesyon n ap poze, èske nou pa pèdi patiraj nou? Lè w ap pede balote, w ap tout nan sèvis, tout kote, èske w pa santi w pèdi patiraj ou? Men pawòl Bondye ap mete w sou pis ou, l ap ba w yon background kòman pou w ale. E li di konsa, mwen tankou yon ti mouton ki pèdi bann li. E si w poukont ou, bèt ka manje w. Men lòske nou ansanm, m renmen gade bagay dokimantè sa a. Ou konn gade Buffalo? Si l poukont li, lyon kapab manje l. Men si e plizyè t ansanm, kisa k ap pase? Lyon pa anyen, gade, pran tout sa, hip ti mep. Pa vre? Ebyen, lòske nou ansanm, nou gen fòs. E lòske nou chita sou pawòl Bondye a, nou gen plis fòs toujou. E menm lè w gen pwoblèm, tristès, èske w pa konnen lè legliz la lage w ret la, yo cho pou y ale. M ap veye plizyè fwa. Lè yo rive dèyè, yo fè yon bann tan, y ap bay blag. E pa yon move bagay, bon bagay li ye. Bon bagay. Gon dènye kote yo di, alo, alo, twonpèt la sone. Pa vre? Epi kou yo rive deyò, yo sone twonpèt la pi rèd toujou. Se trè byen rete konsa. Ebyen, li di konsa, li tankou mouton ki pèdi bann li. E li pral fè siplikasyon l. Li pral di, tanpri. E li di, vin chache m. Sètadi li pèdi. Si w pèdi wout ou, èske pa gen yon moun ki sipoze chache w? Gen yon moun ki sipoze chache w. E li di, paske mwen pa janm bliye kòmandman ou yo. Se paske li te gen yon dezi, li te swaf pou Bondye te fè kisa? Pou Bondye te vin chache l. E li te swaf sa, li te mande sa. E mwen menm nou chak aswè a, nan kè ou, ou pral di Bondye, nou santi nou pèdi wout nou. Pafwa etid y ap fè nou pa ba l valè. Èske se Sentespri w ki pa nan mwen? Lè sèvis yo ap fè, sa kapab rive w al travay. Men pandan w gen ti tan an, èske w te sakrifye w pou Bondye? Èske w janm gen yon ti tan pou pale moun de pawòl sa a? Gen anpil moun ki pèdi espwa deyò a. Yo pa gen moun. Gen moun se tèt yo pral pann, gen se lanmò yo wè. Men ou menm, èske w pa santi w kontan? Ou santi w kontan lè w vin la, paske ou vin tande pawòl ki agreyab devan. Menm lè 119 long, se vre, aswè a, mes bien-aimés, men nou vle di w aswè a, li se yon sòm de verite, yon sòm de lamantasyon, yon sòm dimilite. Li pèmèt ou desann ou devan Bondye. David, li te yon wa, li te desann devan Bondye. E aswè a m ap poze tèt mwen kesyon. Si w ta poze tèt ou kesyon, kilès nou ye? Èske n pa bezwen pawòl Bondye? Èske n kapab viv san pawòl la? Ou p ap kapab. Ebyen, nou di w, parole de vérité, paske Jezi se le chemen. Jan 14, vèsè 6, c'est le chemen, la vie et la vérité. Ann al konkli konsa. Nou p ap kenbe w long, nou te di. N a konkli konsa pou nou di w, ann eseye gade ansanm. Lè w rive lakay ou kapab li l, nou ankouraje w, mè byeneme. E 2 Timote 3, lòske w bay pawòl la enpòtans, ou rete sou liy pawòl la, e gon fason pou mache pou l gen la pli grand valè, n ap li sèlman pou ou. Vèsè 15 nan 2 Timote 3, 15. 16, li di konsa, Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. Sa se Pòl ki t ap pale avèk Timote, paske l te konfye l yon travay. E l te di Timote, sonje sa w te aprann nan men Enik, nan men granmè w, manman w, sa w te aprann nan men yo, ou te rete nan sent lèt la, pa dewoute sou wout ou. Men ou dwe konnen tout ekriti la, yo soti nan Bondye. Se youn nan rezon èske m kapab rayi Sòm 119. Se youn nan rezon èske m pa, èske m ka pa gen tan pou pawòl Bondye. Se youn nan rezon èske m ka rayi frè m ki bò kote m nan. Se youn nan rezon èske m kapab manke Bondye. Si w manke Bondye, ou manke tout bagay. E si w gen Jezi, ou gen tout bagay. E nou pral di, nou di, lòske w li Sòm 119, gen kat bagay li fè nan ou menm. Premye bagay li fè, ou anseye pou konnen kilès Bondye ye, pou konnen kilès frè w sè w ye. Ou anseye pou kapab konvenk, pou kapab yon lòt moun pou aksepte pawòl la. E de, twazyèmman, li pèmèt gen koreksyon nan ou menm. Se pa fanmi entèl mwen ye non, men se pitit Kris mwen ye. Paske nou dwe pran fòm Kris la, fòm vaz la. Pa vre? Nou tankou yon likid ki nan yon resipyan. Si l kanpe, dlo a, resipyan an kanpe, l ap kanpe. Si l kouche, l ap kouche. Ebyen, ann di aswè a, Kris, ban nou fòm ou vle. E enstwi nou nan pawòl ou. Ann bese tèt nou, m ap priye pou nou. Sen Papa nou ki nan syèl la, mèsi Bondye. David te di nou santi nou anvi wè w pou nou al lakay ou. E l ta pral ekri Sòm 119, e pou l te kapab lamante fason pèp Izrayèl t ap pase mizè. Men l t ap mande w fòs, espwa. Men aswè a, Senyè, gen espwa pou nou toujou. Se sèlman lè w ba nou fòs, ba nou Sentespri ou, Senyè, li abite nan kè nou. Lè gwo van yo vini, n ap konnen n ap panse avèk pawòl ou. Lè gwo van yo vini, maladi vini, tout sa k va vini, nou va panse avèk pawòl ou. Nou p ap fè bak, nou p ap detounen. Ba nou fòs. Fòtifye nou. Ba nou fòs pou pawòl sa pa ekate nou. Nou va grandi chak jou. O non de Jezi. Amèn. Mèsi, Bondye beni w. Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? M espere nou byen. Silvouplè, si m ta mande nou bagay, n ap fè l pou mwen? Ann fè yon ti kanpe. N ap li uit premye vèsè nan Sòm 119. Ok. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout cœur, qui ne commettent point d'iniquité et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes actions être bien réglées, afin que je regarde tes statuts. Alors je ne rougirai point à la vue de tes commandements. Je te louerai dans la droiture et de mon cœur, en prenant les lois de ta justice. Dernier verset. Je veux garder tes statuts, ne m'abandonne pas entièrement. Merci, vous pouvez vous asseoir. Bondye beni w. M pote de nouvèl pou aswè a. Yon move nouvèl avèk yon bon nouvèl. Yon move nouvèl, yon tonton m ki mouri. Ok. Bòn nouvèl la, m di w, Jezi ap retounen, rete nan Sòm 119. Byen, ansanm. Mentnan, mèsi. M espere nou chak ki la fòs, kouraj. E m swete tèt mwen tou kondoleyans. Pa vre? Trè byen. Mèsi. Mentnan, jan nou te fè l avan yè a, n ap, tanzantan, n ap fè ti koudèy nan ekran. Gen plizyè, nou ochwa, mwen m gen de anfas mwen, nou gen plizyè bò kote nou, bagay sa yo. N ap eseye gade ansanm avè m. Mentnan, avan menm nou antre nan mesaj nou, foti byen, nou gen yon kout sijè aswè a. Raple jan n te di l, e se le fruit de la piété, oubyen le résultat de la piété. Mentnan, raple nou, nou te di Sòm 119, se yon sòm ki trè, tèlman long, oubyen n kapab ki trè, trè, trè long. Anpil moun, anpil kretyen dekouraje pou li li. Men, salmis lan t ap fè anpil lamantasyon bò kote Bondye, li t ap fè anpil rekèt, li t ap adore Bondye, li t ap loure Bondye, li te di Bondye, e menm li ta di, m p ap ba w yon moso adorasyon, m vle parèt tout kò mwen, m vle parèt tout kè mwen, tout sa. E n ap note, nou di, e pami tout sòm yo, gen anpil, tankou sòm 17, gen 37, gen anpil, anpil ekri an akwostich. Akwostich la, e nou kapab di, e kòmsi n ta di, e se desann ba vètikal, e gen yon liy, gen yon lèt, premye, oubyen yon premye lèt, premye lèt la sitou, ebyen li deziye yon bagay. Menm jan jodi a n ap gade, e n ap raple, nou te di lalfabè ebre a gen 22 lèt. Somis lan oubyen salmis lan, li pran leswen, li respekte peyi l. Tèlman l respekte peyi l, ou wè, li wè lang ebre a, lang ebrayik oubyen lang ebre a, si n ta di l an kreyòl, nou ta di se yon patrimwàn li ye pou li. Se yon moniman li ye pou li. Ou wè l pran tan l, ebyen, li pral ekri Sòm 119, e atravè Sòm 119, li pral fè 22 lèt de lalfabè fransè, eskize, de lalfabè ebrayik parèt. Ou konprann? Li pral pran alèf, li pral fè alèf parèt ki se, ebyen, alèf la, ebyen, nou di se fruit de la piété. Li di, ebyen, m ap fè lèt sa a parèt. E dezyèm estwòf la, vèsè 8 rive nan vèsè 16, li pral fè, vèsè 9 rive nan vèsè 16, li pral fè bèt parèt. Dezyèm lèt de lalfabè ebrayik. Li di l pa p rete sa sèlman. Li di, Bondye, ban m espri disèneman pou m kapab konprann pawòl ou a. Li di, Bondye, moutre m chemen ou. Se pawòl ou a kapab moutre chemen verite a, e pou kapab revele m, devwale m atravè pawòl ou pou m medite jou e nwi. E kijan ou gou, kijan ou bon. Èske ou pa konn chante Car sa beauté durera toujours? Car sa beauté, bonté durera toujours. Bondye tèlman bon, li p ap janm sispann renmen nou. E David te twouve l nan yon sitiyasyon parèy, etan an kalite de wa, li t ap pale konsa, pou l te di l. Mentnan, gen anpil mo ki parèt klè, kle pou nou. Si n ta gade ansanm nan premye vèsè a, nan Sòm 119, e vèsè premye, ou wè la loi de l'Éternel. Dezyèm vèsè, presèp. Katriyèm vèsè, òdonans. Senkyèm vèsè, stati. Sizyèm vèsè, kòmandman. Epi ou pral wè nan setyèm vèsè a, ou pral wè les lois de ta justice oubyen les lois de la justice de Dieu. E vèsè 8 la di tes statuts. Ebyen nou di tout sa yo, tout tèm sa yo, oubyen tout vokab sa yo, yo sinonim, se menm bagay. Ebyen, pou nou kapab eseye medite ansanm, mwen sonje yon jou, e mwen te deside pou m t al fè espò. Mwen ak de zanmi m, yo menm, yo plis pratike espò ke mwen menm plis mache. Men, lè n rive bò lanmè a, lè n chanje te gen gren de sab la. Lè n rive bò lanmè, nèg yo fè m fè egzèsis m pa t kapab fè paske m fèt ap kòmanse fè egzèsis sa yo. E m ta kouri, m pa ka kouri, e gason m ye. M reziye m, mwen rete. E gason t nonm, m rete. Men yon bon jou, m di konsa, mesye, bon m di nou bagay. Si n te pwofesè, n t ap fè timoun rayi lekòl, wi. An, nou pa kòmanse nan A avè m, nou kòmanse, nou pran tout 26 lèt yo yon sèl kou avè m, nan egzèsis yo nou fè, se yon disiplin, li pa fèt konsa, m di mesye, m konseye nou, nou menm ki gen pitit, eseye fè sa pi byen, gade kòman n kapab aranje sa. Si m pa t gen volonte, m t ap dekouraje. Chak maten, 4 è di maten, 5 è di maten, se yon plezi pou m te kouri al bò lanmè, al fè tou vil la plizyè fwa kote m te rete a. E dezyèmman, pandan m vin isi, an matyè de sikilasyon, oubyen n kapab di nan kòd de wout, yo moutre nou anpil bagay. E kòman yon moun kapab aprann pou metrize kòd de wout la, pou kapab rive kondwi. Men gen moun ki neglije l, gen moun ki pa neglije l. E lèske yo pa neglije l, yo mete yo nan prizon, yo ba yo tikè, yo mande pou resikle, oubyen yo pran lisans lan nèt, sitou Ozetazini, pa vre? Ebyen, nou vle di yo, ki efè yon pawòl, yon disiplin, yon prensip gen nan lavi yon moun? Men, pou w kapab konprann atravè kesyon sa a, nou pral gade bi ansanm pasaj nou sot li a, e 8 premye vèsè yo ansanm. E li di, pafwa, Bondye kite nou, nou ti tan pou kont pa nou, pou nou aprann grandè li, pou nou wè kilès Bondye ye. W ap rive nan yon sitiyasyon, nan maladi, oubyen nan nenpòt pwoblèm li ye, nan aksidan kèlkonk, m pa konnen, oubyen youn nan ka de fòs majè yo, e lè sa a ou pral eseye poze tèt ou kesyon. W ap eseye pale avèk Bondye. Kèk fwa ou gendwa pa gen tan pou vin nan sèvis. Kèk fwa ou pa gen tan pou lapriyè. Men gon lè w ap lapriyè kanmenm. Paske Bondye rele a gen bezwen. Somis David, li te twouve l nan sitiyasyon an kalite de wa. Li te desann li devan Bondye e l ta pral di Bondye, Fè mwen renmen mesaj ou, pawòl ou, padone peche mwen yo, fè m ankouraje moun yo. E nou menm jodi a n ap di, nou ankouraje ou rete nan pawòl Bondye. Lè w grandi nan pawòl Bondye, w ap renmen Bondye plis e w p ap janm panse mal pou tèt ou, ou p ap janm panse mal pou frè w, sè w. Se youn nan rezon jodi a, oubyen aswè a, nou ankouraje ou, kèlkeswa longè Sòm 119 genyen, kèlkeswa kritik yo ba li, men rekonèt liy melodi k ap travèse l la, bote li genyen tout, menm jan nou pa konn gade fim kote y ap di, mesye ap pale, tu as une beauté exceptionnelle. Ebyen, Sòm 119, li gen yon bote eksepsyonèl, paske l gen yon liy melodi k ap travèse l, bèl mo melodi ladan l. Se pa sèlman yon liy melodi k ap travèse l, li se sous despwa e li fè w respekte Bondye chak jou nan lavi w. E li pral ede w yon okazyon. Okazyon li va ba ou, lè w fin aprann ou, pou w kapab kontwole panse w, kontwole pawòl k ap sot nan bouch ou, kontwole jès ou, e enpoze disiplin lakay ou pou w kapab grandi espirityèlman. Si se pa t sa, lè tanpèt lavi a vini, l ap jete w, li p ap jwenn ou fò. Men nou bezwen lespri disèneman aswè a. Bondye beni w. Enben, se youn nan rezon, atravè tout sa n sot di la, nou pral konsidere twa pilye oubyen twa verite aswè a, pou w kapab byen konprann meditasyon nou aswè a, menm lè nou al, nou p ap kenbe w twòp. Premye verite n ap gade ansanm, la marche d'un croyant reflète son état intérieur. Lè jan kwayan ap mache, ebyen li di men kòman anndan l ye. E dezyèmman, le secret du bonheur dans la parole de Dieu. Gen sekrè, gen rezilta nan pawòl Bondye a. Gen benediksyon nou vle di w. E twazyèmman, gen kwayan lèske l ap mache, ebyen li rete, li angaje l pou li etidye avèk kè la parole de Dieu. Kòmanson pa le kòmansman. Ebyen, si nou gade ansanm nan de premye vèsè yo, e sè Limena renmen di l anpil, Sòm premye, pa vre? Sè Limena, ann gade l ansanm avè m. Pandan m ap li sa, ou menm w ap li pa w la. Sòm premye, m ap li Sòm 119, vèsè premye. Ou menm w ap li Sòm premye, vèsè premye. Lè m nan Sòm 119, vèsè 2, w ap li Sòm premye, vèsè 2. Ann ale, sè Limena. Pandan w prale, mwen m ap li pa m nan, n ap jere sa. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne Mèsi, sa se vèsè premye, pa vre? M ap li vèsè 2 a pou wè kisa l pral di. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout cœur. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Mèsi, trè byen. Ebyen, salmis lan, oubyen psalmis, ebyen, yo atribiye l espesifikman avèk David, fason sòm sa ekri, tèm ki repete plizyè fwa yo, yo di moun sa pa ni de ni twa, se foti byen se David, le roi David. E l pral ekri, e premyèman li pral di kwayan li mache, jan kwayan an mache, li reflete sa ki anndan li, di men ki moun li ye. E mentnan pou kapab byen konprann, nou di, lalwa Bondye, lòske l antre nan ou menm, selon vèsè, la loi de l'Éternel oubyen la parole de Dieu, li sinonim avè l, oubyen presèp, lè kòmandman, ebyen li vle di, e li di, lwa Bondye a, li pote plezi au fond de son être. Men lòske ou pa gen lanmou, ou pa pran swen pou li pawòl Bondye a, ou p ap renmen l, ou p ap gen tan pou li, ou p ap disponib pou li. Men lòske ou aprann li pawòl Bondye a, lè sa a, Kisa k ap pase? W ap pran letan pou etidye pawòl Bondye a, pou aplike l, pou medite, pou disène sou li avèk lèd de Sentespri. Men kite m di w, se youn nan rezon nou di w aswè a. Sòm 119 tèlman gen yon bote, yon bote, e kòmsi ta di yon bote anjelik, tout sa, tèlman l bèl. Pa kouri, pa pè li. M konseye w, lè w gen ti tan, Si w ka pran de vèsè ladan l, oubyen uit vèsè, pran l. Lè w fin li tout liv la, w ap wè, m pwomèt ou, depi e semèn m ap vin la, si Bondye vle, m pa konnen lòt sèvitè k ap ansanm avè m, nan Sòm 119 nèt m ap preche. Sèlman, lè w wè m nan lari, pa rele m frè Sòm 119, silvouplè. M ap pote pastè yo plent pou nou. Ou dakò? Byen, mèsi. Se jis pou fè ri. Ebyen, sèvitè ap temwaye kòman kòmandman Bondye a, li pote lajwa nan kè. Gen pafwa ou vin la e li pote lajwa nan afliksyon yo. Gen pafwa ou vin la e li reflete sa nan Sòm 119 vèsè 111, 112. Gen pafwa ou vin la ou santi ou pa ta vini. Men ou vini paske w ap jwenn pawòl Bondye. Men gen kèk fwa gen moun ki dekouraje w pou w pa ta vini. Men w ap vini pou moun oubyen w ap vini pou Bondye? Sirman w ap vini pou Bondye. Ou kapab jwenn tout rega. Se youn nan rezon nan bi nou te di, li ede nou kontwole panse nou, jès ou. Yon senp jès ou kapab fè, li deranje yon moun, li pa janm vin la ankò. Yon senp pawòl ou di moun nan, ou pa ba l valè, li menm li yon pakèt bagay pou li. Sitou, men lè m pa t fin fè dwa, etan etidyan syans jiridik, yo toujou di chak jès konte. E chak jès, li gen yon pèn. Menm wè ou wè moun nan, si l pa t alèz avè w, ou pa krache. Dakò? Alevwa nou menm ki gen etik la, jan sèvitè a te di l avan è a, nou bezwen rete fèm. Rete fèm paske Bondye ap ede nou konnen laverite, gen benediksyon. E nan Sòm premye li di, gen benediksyon pou moun ki mache selon Senyè a. Se tankou li konpa, li gon metafò la, konparezon, li di se tankou yon pyebwa ki plante ki bò? Bò kannal dò, bò rivyè, l ap bay sezon konbyen fwa nan lane a? 12 fwa nan lane. E jodi a, menm lè w pa ba li ekonomikman, konnen espirityèlman w bezwen swaf sa a pou w kapab grandi ojoulejou devan je Bondye, devan moun ki la tou, y a kapab wè jan sa ye. Men kite m di w, e nan vèsè Sòm premye vèsè 2, an okirans avèk Sòm 119 vèsè 2, li di, Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. Nou vle di w aswè a, èske w vle pran plezi nan lwa, pawòl Bondye a? Èske w vle medite pawòl Bondye a? Se l'une des sept raisons kote Bondye pral pale avèk Jozye, li pral di, e nan Jozye premye vèsè 7, wi, li di, e li di, Jozye, mon serviteur Moïse est mort. Maintenant, il n'est que toi. Se ou menm ki pral mennen pèp la. Sèlman, avan konsa l bèl, li di, non sèl vèsè a, li di, Jojo, oubyen Josué, fortifie-toi, mete gason sou ou. E nan vèsè 8, li pral di, que ce livre de la loi ne s'éloigne point. Mwen menm avè w jodi a, depi nou ekate pawòl Bondye a, n ap di betiz. Depi nou ekate pawòl Bondye a, nou p ap renmen frè nou. Depi n ekate pawòl Bondye a, lè frè a malad, ou p ap ka priye pou li, ou p ap disponib. Depi n ekate pawòl Bondye a, ou p ap renmen l. Se zafè bòpè, pa zafè bofi. Pa vre? Zafè pa m pa zafè pa w. Men, atravè pawòl sa, li montre nou kòman, ebyen, pou nou chache Bondye, non sèlman sa, e nou p ap fè peche. Kounye a, kesyon n ap poze, èske yon moun k ap sèvi Bondye pa peche? E menm lè w ta peche, men w p ap rete ladan l, ou p ap demere ladan l. Mentnan, sa ki fè nou bèl atravè sòm sa, se paske David, yon gran wa, yon wa pèp Izrayèl, yon wa Bondye fè e Samyèl wen, se wa sa li menm li pral desann byen ba devan kilès? Devan Bondye. Men jodi a nou vle di w aswè a, menm lè w pa gen tan pou met ajenou devan Bondye, ou pa gen tan pou kouche kontre tè devan Bondye, men yon jou ou va fè sa, lòske w swaf pawòl Bondye a. Yon jou ou va fè sa, se lòske ou va chache l atravè jèn yo, atravè sèvis de priyè yo, atravè etid yo, tout sa. Lè sa, nou va medite, nou va wè ki fwi li pote. Li enpòtan pou nou menm jodi a. E somis lan te dekouvri anpil bagay, bagay li pa t janm panse. Li te devwale l pou l te konnen chemen Bondye a. Ebyen, nou di atravè pawòl sa a, li pèmèt nou konnen Jezikri. E se yon sòm mesyanik, yon sòm mesyanik, paske l pale de Mesi. Li di pawòl sa a, li fè l mete n sou bon chemen an, paske l di nan Sòm 119 vèsè 105, Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Li fè nou panse avèk Jezi ki se limyè a. Menm jan li te vini sou tè a, li te vini pou mwen menm avè w mouri e li resisite, li chita adwat Papa l, paske li te obeyi Bondye. Mwen menm avè w jodi a, si nou chita, nou chita nan la parole de Dieu, n ap medite l, nou pa gen tan pou n fè tripotay, nou pa gen tan pou n fè, pou n pote lanbisyon, lanvi, tout sa, ebyen lè sa, n ap grandi nan pawòl Bondye. Non sèlman n ap grandi nan pawòl Bondye, l ap beni nan tout sa w ap fè. E konsa tou, lè w fè tenten, l ap modi w tou. Ban m di w yon pawòl aswè a. Lè w rive lakay ou, li sa, Sòm 34, nan Egzòd 34, vèsè 6, 7, ou konn sa l di? Bondye pa pran jis pou inosan. Li pa konfonn jis a inosan. E ou fè yon bagay, pitit an pitit w ap peye sa. Lè w fè byen, kisa k ap pase? W ap peye byen an. Lè w fè mal, kisa k ap pase? L ap swiv ou. Jodi a, n ap poze kesyon, èske w ta gen pitit ou rele l Kayen? Èske w ta gen yon pitit ou ap rele Jida Iskaryòt? Ebyen, si m pa pran letan, le soin pou m etidye la parole de Dieu, ebyen lè sa a, m kab aji jan m vle. M ap kite move imaj menm jan avèk de mesye sa n sot site la. Non sèlman sa, e li reflete sa ki anndan l, e trè espirityèl li gen ladan l, li pèmèt nou grandi nan pawòl la, li pèmèt nou mennen yon vi ki entèg. Entèg vle di kisa? Ou mennen yon vi de prestij, e pou mache dwat devan Bondye, e pou rete nan chemen Bondye a, menm lè sa pa fasil. W a di, men ke volonte w fèt nan lavi nou. E non sèlman sa, lè w okipe w de pawòl Bondye, pou mache nan pawòl Bondye, dezyèm bagay ou bezwen fè, ou bezwen konnen pawòl Bondye a gen yon sekrè ladan l. Menm jan jodi a, nou vle di w, si yo ta di gen lò yon kote, kisa w fè? E pa fouye w ap fouye pou jwenn sekrè kache, pa vre? C'est de même, pawòl Bondye est plus précieuse que l'or, li pi presye ke dyaman. Ebyen, l di, pawòl Bondye, lè w dekouraje, ou li l, ou malad, gon dènye kote w rive, w ap wè, ou ta mouri, ou dekouraje, ou pa wè si pou moute, si pou desann, w ap di Bondye, souple, ban m fòs. Fè m reviv ankò. Revitalize m ankò. Menm jan David te mande sa. E non sèlman w ap di, Bondye, fè m obeyi w san rezèv. Fè m parèt tout kò m. Ou sipoze, e pandan se tan n ap di sa, si ou vin la, nou tout vin la, kè pastè ap kontan, pa vre? Alè nan legliz la. Konsa lè w vin a nenpòt lè, dirijan oubyen nenpòt moun ki la, ou panse l ap fè l plezi, ou p ap dekouraje l? Ebyen, e Bondye menm tou. Lè w fè sa, ou pa dekouraje Bondye non, Bondye ap antre nan konsyans ou kounye a atravè pawòl li. Men kite m di w, yon obeyisans san rezèv, yon kondisyon esansyèl pou nou konnen bonè sa, rezilta sa. Paske lòske nou soumèt nou avèk Bondye, li pa fasil. Li pa fasil. Jan m te di w la, pou m te fè espò, li pa t fasil. Men m te reziye m paske m konnen se yon disiplin li ye. Nou vle di w aswè a, pawòl Bondye se disiplin. Si w pa respekte disiplin, w ap deranje nan fè fo mouvman. Si w pa respekte disiplin, y ap pale mal de legliz la. Y ap pale mal de gwoup chant lan. Y ap pale mal de nou chak ki la. Men nou, sèvitè a te di, Bondye, fè m gade pawòl ou. Fè m mete pawòl ou an pratik. Fè m konnen otorite an matyè de fwa. Paske toute écriture est inspirée de Dieu. Li la pou l konvenk nou, pou l enstwi nou. Pou l kisa ankò? Pou l korije nou, pou l anseye nou. E ann pran tan pou nou kapab fè sa. E non sèlman sa, li p ap kite w wont tou nan tribilasyon yo. Li p ap kite w wont nan maladi yo. W a konnen w gen ase de bagay, w ap rive yon kote w ap di, je ne mourrai pas, je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. E ou pral nan Egzòd 14, vèsè 14, kisa w pral di? Ou p ap kriye, w ap met fanm sou ou, w ap met gason sou ou, e ou pral di konsa, kisa w pral di? Egzòd 14, vèsè 14. Letènèl ap konbat pou ou. Si w pa etidye pawòl Bondye a, èske w ap konn bèl bagay sa yo? Ou p ap konnen yo. M vle di w aswè a, parèt tout kò w nan Sòm yo. Parèt tout kò w nan 66 liv nan Bib la. W ap konn anpil bagay. Pran tan. Lè konfli yo vini, lè pwoblèm yo vini, w ap kapab. Non sèlman pawòl la la, l ap ede w konprann sa ki anndan w, l ap fè moun wè kòman w ye, ki atitid, ki konpòtman w. E li gon rezilta. E dènye bagay pou n di w aswè a pou n fini, sèvitè Bondye a, li angaje l pou Senyè a. Angaje l kòman? E li angaje l paske li dwe aksepte pa lafwa la parole de Dieu. Pastè a pa sipoze goumen avè l. Moun ki kote w la pa sipoze goumen. Men si Lesentespri pa penetre l, li p ap janm tande. Lè pawòl la ap preche, l ap okipe afè pa l. Lè pawòl la ap preche, l ap ret nan TikTok oubyen TikTok, m pa konnen. Lè pawòl la ap preche, ebyen si toutfwa nou ta yon telefòn nan men m, se pa li m ap li anndan, mwen konnen nan mesaj m ap gade anndan l. Dakò? Ebyen, kounye a, ki sa k pase? Nou di yon fason oubyen yon lòt, ann aprann obeyi avèk yon santiman, paske nou oprese anpil pa ènmi an. Nou deprese anpil pa lènmi an. Men ann mande Bondye aswè a, atravè adorasyon. Lòske n pale adorasyon, se yon package li ye. W ap jwenn louwanj ladan l. W ap jwenn etidye pawòl la anndan l. W ap jwenn chante ladan l. W ap jwenn kòmandman Bondye anndan l. Pawòl Bondye anndan l. Menm lè yo pa fasil, men yon bagay w bezwen konnen aswè a. Di Bondye, ban m fòs, revitalize m pou m ka reviv ankò. Tou kòm sèvitè a te mande fòs pou l te reviv ankò. E nou pral fini konsa pou nou di w, li te santi yon nesesite. Se yon sòm ki pale de pèp Izrayèl nan detrès li. Pèp Izrayèl vin, pèp Izrayèl, malgre Mesi a vini, e li pa t konnen Mesi a. Men yon jou, malgre sa, Bondye toujou gen lanmou pou li. Men o dènye jou, nan Zakari 9, e tout, li pa va fè alyans avèk tout nasyon yo. Gon leson k te fèt konsa yon jou dimanch. E lèske l va fè alyans, gon dènye kote li va di, atansyon, sa k ap pase la, l pa bon, m retire kò m. Tout nasyon va leve kont Izrayèl. Men lè sa, Jezi li menm avèk lame selès, li va pase. Li va pase, li va gen batay la, lè sa, la vale de Jozafa oubyen la vale de Megido, ebyen va gon batay, dènye batay la va fèt. Lè sa, l va wè se Jezi ki Mesi a. Ou menm aswè a, bat pou l pa twò ta. Lòske w etidye pawòl Bondye a, w a konnen se Jezi ki chemen an. Se Jezi ki verite a. Pa gen wout pa bwa. Pa gen lòt kote w kapab pase ke sa pou w kapab ale bò kot Papa a. Se sèlman bò kote l kapab pase. Nou vle di aswè a, pou w chache entegrite, se chache etidye pawòl Bondye.